Gon ti pawòl e konpatriyòt yo renmen itilize anpil pou yo manke moun dega. Yo renmen trete moun de inyoran. Gen de fwa m panse ke lè n ap di moun inyoran, se paske nou ta vle di moun nan ke li se yon moun ki sòt, oke? Gon diferans nan de mo yo. Si nou vle kontinye itilize l pou joure moun, m ap envite nou sèlman fè yon ti reflechi, paske anpil fwa nou pran nan kategori moun sa yo ke nou konprann n ap manke dega oubyen n ap imilye a. E mo sòt la li menm, se yon mo ki tèlman gen anpil siyifikasyon, Kòm nou genyen aksè a rezo sosyal, sa vle di otomatikman nan men nou, nou gen yon telefòn entèlijan. Donk nou kapab ale sou Google, tape SOT, sa se an anglè oubyen an fransè, epi nou ka sezi wè kantite siyifikasyon nou jwenn pou mo a, dakò? Donk mwen jis vle fè ti presizyon sa a pou sèten moun, oka ou se yon mo nou renmen itilize pou n te ka konprann lè n ap di l, e ann wè de ou twa sans ke l genyen. Toudabò, m ap di nou gon diferans ant sòt avèk inyoran. Tout moun kapab inyoran a yon sèten moman. Paske inyoran, kisa mo a vle di? Sa vle di ou pa okouran de yon bagay, sa vle di ou pa konn yon bagay, ou pa t ekspoze avè l, ou pa t aprann li. Oke? Sa vle di si kounye a mwen menm la, mwen konn pale de twa lang etranje, epi m ta tonbe nan yon peyi kote y ap pale yon lang ke m pa konnen ditou, nan yon sans, mwen inyore baz langaj sa a, donk, yon moun k ap pale avè m ki di m inyoran, li pa manke m dega, paske mwen inyore bagay la. M gen dwa se yon kòz k ap plede, m pa ka reponn ladan l, paske sa y ap pale a, sijè y ap pale a, mwen pa konn anyen sou li, donk nan sans sa, mwen inyoran paske mwen pa konnen, oke? Donk se pa paske m se yon enbesil oubyen m se yon idyo, tankou jan nou renmen itilize mo a, oke? Pa kont, ki lè yon moun sòt? Se pa lè yon moun pa konn li, se pa lè yon moun pa t pran chemen lekòl, o non, paske nou wè twòp kantite moun ki pa t pase sou ban lekòl, epi lè y ap ba w eksplikasyon sou yon bagay. Nou konn wè de moun ki pa t janm pase sou ban lekòl, ki te gen yon liv matematik nan men yo. Yo se gwo machann lè y ap fè kalkil avè w. Ey! Kalkil mantal yo pa ka parèt devan menm avèk yon kalkilatris. Donk nou wè, lè n ap trete moun de moun sòt, se pa paske moun nan li iletre, oke? E yon moun ki iletre, pa fòseman yon moun ki sòt, paske li gen dwa pa konn li, li pa konn ekri, men l gen lespri. Ou konn ki lè yon moun sòt? Yon moun sòt se yon moun ki panse ke l konnen pase tout moun, se yon moun ki panse ke l tèlman konnen l pa gen anyen l bezwen aprann ankò, se yon moun lè y ap ba l yon bon pawòl oubyen yon bon konsèy, li pito fèmen zòrèy li, di tenten, paske l estime ke gade non, se yon duc de Tonkel, li se mesye oubyen madam je sais tout, yo pa gen anyen pou yo aprann li. Yon moun sòt, se yon moun ki pa vle pran konsyans, oke? Se yon moun, menm lè bagay la devan l, se yon reyalite, li wè kòman bagay yo fèt, li deside fè yo yon lòt jan, paske li menm li kole nan sa l te konnen deja, li kole nan tradiksyon, padon, nan tradisyon li, li kole nan jan l konnen, se tèl jan m t aprann li, se tèl jan yo di l, li gen yon mantalite de loser, de perdant. Se moun sa ki se yon moun sòt. Donk, anpil fwa gen nan nou menm k ap manke moun dega, k ap joure moun, k ap di moun nan, moun nan sòt. Mete yon glas devan figi nou. Oke? Fè ti egzèsis la pou nou wè si se pa nou menm pito ki ta bezwen aprann ke, ey, moun pa janm fin konnen, moun toujou ka aprann, toujou gon bagay ou ka aprann, e menm si w fò nan anpil, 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 anpil koze, ou pa ka konn tout koze. Oke? Reflechi sou sa, pran tan swiv sa. Epi, pwochèn fwa w vle manke yon moun dega, chwazi byen pou w wè. Oke? Pa itilize mo sòt oubyen inyoran kòmsi kòmsa. Paske, ey, yo gen sans yo. Oke? M espere ou pa fè pati moun ki bouche, ki rete fèmen nan sa w konnen sèlman, ki estime ke ou pa gen anyen pou yo aprann ou. Ou toujou ka aprann, a tout laj. Dayè, si w se yon moun ki gen lespri, ki pa sòt, w ap toujou chèche konprann, w ap toujou chèche aprann, ou p ap jennen pou mande eksplikasyon, pa gen mal nan sa. Paske jan m di w la, pa gen pèsonn ki konn tout bagay, e menm lè w ta gen vrèman yon gran sous savwa, yon gran sous konesans, ou montre ke w pa yon moun sòt lè w ouvè pou aprann plis, lè w ouvè pou konprann pi byen. Lè sa a, oke, ou ka kanpe ou souri de yon lòt moun ki gen yon lòt atitid, epi nan tèt ou ka di, ou kwè misye sòt, oubyen se inyoran l inyoran. Ou kwè manzè se bòn volonte l pa genyen, oubyen se sòt li sòt. W ap pi vit gen elan sa a pou konprann lòt moun, pou chache konprann poukisa yon moun gen tèl langaj, pou chache konprann poukisa se tèl atitid yon moun gen. Ou p ap kouri plonje pou w ap di, o, se paske l sòt, oubyen paske l inyoran konsa. Paske jan m di w la, ti egzèsis sa a, li ka ede. Oke? Pèsonn pa konesè. Pèsonn pa konn tout bagay. Pran san w. Rilaks. M manke bliye di nou, ann anglè, lè yo di yon moun sòt, sa pa menm vle di yon moun ki inyoran. Sa vle di se yon tafyatè, yon karavachè, yon moun ki toujou sou. Donk nou wè, mo yo ka gen anpil siyifikasyon. Atansyon a jan n ap itilize yo. M konnen n pa sòt.